nan 99, jan l di m nan. Paske l di m Zelle li pa peye taks avèk livrezon, se sa l di m. Ok, wi, men poukisa l pa eseye sur Cash App? Elle peut toujours essayer avec Cash App. Comme ça, elle ne va pas payer pour livraison et taxes aussi. Mais si elle veut utiliser sa carte, ça va, bon, tu sais que ça va. Mais elle a déjà reçu le produit, li deja resevwa l, wi. Oh, prends le paiement, prends le paiement maintenant, vas-y. Si elle a déjà reçu. Je peux prendre les 390 dollars. Oui, tu prends 390 dollars. Bon, quand même, c'est gentil de sa part. Prends ça sur sa carte. D'accord, chérie, merci. Tu sais que tu es live, hein? Oh, je ne savais pas, sorry. À tout à l'heure, chérie. Je suis live. Yeah, bon. D'accord. Bye, bébé. Oh. So, yeah, Safe Haiti. L ap vann krèm avèk savon pou mwen tou. Yes, epi, c'est quoi le problème? L ap vann tout sa m vann. Se sa l ye, wi. Menm jan tou li menm tou m ap vann tout sa l vann. M ap vann Ekip, m ap vann D-Perfect, m ap vann tout sa. Se sa l ye, wi. Ok? Kisa k gen nan sa? Kòman fè pou l pa vann li an? C'est quoi le problème? Yes. L ap vann tout sa m vann. Yes. Tout sa m vann, fò l vann li. Exactement. Il y a un problème? Petèt mete l nan kràn tèt ou. Menm jan tou, tout sa l vann, m ap vann li tou. Se sa l ye, se sa ke li sipoze ye. Se sa k fè nou menm gason ayisyen, fanm nou p ap janm ret avè nou paske nou pa kwè nan sipòte, nou pa kwè nan ankadre moun ki nan vi nou an, nou pa kwè nan apresye, nou pa kwè nan jere, bati, konstwi avèk moun ki avèk nou an. Nou plis bizi n ap fè jènjan, pran fanm, koupe fanm agoch adwat. Nou pa bati, nou pa chita pou nou konstwi avèk yon moun, pou nou met tèt ansanm avèk moun nan. Yes, fò l vann krèm. Kòman pou l pa vann krèm nan? Yes, l ap vann krèm tout kote. Paske se krèm m ap vann. Li menm tou, si l ap vann yon bagay, w ap wè l sou tèt mwen, m ap pwomennen l tout kote. Paske se sa l ap vann. Paske siksè m sipoze siksè l. Siksè l se siksè pa m. So, si l ap vann yon bagay, m wè l ap fè siksè ladan l, fò m kanpe bò kote l. Bann gason ayisyen, bann gwo soulye, bann pa itil, bann epav, bann kouri dèyè fanm. Se nou menm ki fè fanm pa ka reyisi. Nou gen fanm nan men nou ki se boul lò, boul dyaman. Nou tèlman pa ankadre yo, nou tèlman pa kanpe bò kote yo, nou tèlman pa ba yo atansyon nou. Nou pa focus avèk yo, nou pa go-getters. Se losers nou ye. Tout bagay se yon big deal li ye pou gason ayisyen. Tout bagay se yon big deal pou gason ayisyen. Bann gwo soulye, bann gwo zago. Epi nou wonder why nou pèdi fanm nou. Nou wonder why yon lòt nèg pase anba pye nou l al tchoup li taye fanm nan anba zago nou. Paske zago nou twò gwo n ap pile tèt fanm. Nou pa itil. Se initil nou ye. Ou ta gon fanm tankou m k ap vann krèm, k ap pwomennen tout kote m pase m a yon barik krèm ki pa dòmi byen, ki pa manje byen, ki pa benyen menm dèyè l li pa ka lave l ap pwomennen krèm. Ou ta gon fanm tankou m k ap rantre prèske 20 000 dola ba ou pa jou, ou pa t ap pwomennen krèm tou pou w antre at least 5 000 dola ou menm? Ou pa t ap pwomennen l tou enbesil nèg sòt? Ou pa t ap pwomennen l tou? Ou pa t ap pwomennen l tou? Nou la n ap radote, n ap rablabla. Oh, D-Perfect ap vann krèm. Yes! D-Perfect ap vann krèm because m ap vann krèm. Se yon dwa li ye. Li sipoze fèt. Menm jan si D-Perfect t ap vann tenis, li t ap vann mayo, li t ap vann kepi, li t ap vann chabon, li t ap vann zèb, li t ap vann tè, li t ap vann krache, li t ap vann kaka, m t ap vann li tou. Epi, what you gonna do about it? Besides talking shit on Facebook, Instagram, Twitter, and all this shit. What else? At the end of the day, l ap bouske, m ap bouske, n ap bouske ansanm. Bouske pa m, bouske pa l, ansanm, vin fè debouske. Hello. Hey, mom. Thank you. So what is the problem? M pa konprann mwen tout moun se yon sèl bagay. Oh, l ap vann krèm, l ap vann krèm. So depi kilè gason pa, bon gason sèvi ak krèm pou gason pa ka vann krèm? Oh oh. Gason sèvi ak krèm pou gason pa ka vann krèm. On pakèt gason n ap blanchi kò nou, n ap pase krèm sou tout kò nou, tout po bouda nou de koulè, twa koulè, epi nou anpeche moun vann krèm. Kisa k genyen? Sa krèm gen ladan l moun pa ka vann li an? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Sa k genyen? Ayisyen, get used to it! Nou fè tout bagay kòmsi se yon mit, Kòmsi, wi, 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 m sezi, oh, like what the fudge? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Ki pwoblèm ki gen yon gason ap vann krèm? Sa k pase gason pa ka vann krèm nan? Si se ladann se krèm nan k ap antre, se krèm nan k ap wote, se krèm nan k ap mennen, se krèm nan k ap mache nan relasyon ye a. Yes, leve met panye krèm nan sou tèt ou, frape pòt fanm an fanm, fanm an fanm, fanm an fanm, fè yo konpliman. Oh, ou bèl cheri, ou bèl but madanm mwen gon krèm la pitit, si w pase l sou po w ap 4 fwa pi bèl. Vini Mexico ti cheri, li retire tach, li retire bouton. Hey! Si w wè madanm mwen, tann mwen ban m montre w foto madanm mwen. Lajan w ap antre. Bann nèg so, bann moun sòt, bann moun san edikasyon, bann moun san fòmasyon, nou pa fòme, paran nou pa fòme nou, paske yo leve nou, kite nou kouche sou kabann, pot manje ban nou nan kabann, lave rad nou, lave kalson nou, fè tout afè nou pou nou, nou panse tout fanm nou jwenn se menm bagay la nou pral fè. Se sa k fè 99 pousan maryaj nan kominote ayisyen an pa reyisi, paske nou lazy. Nou pa bay fòs nou, nou pa bay enèji nou, nou pa bay kouraj nou nan anyen n ap fè. Ok? Nou pa kwè nan sipòte pèsonn moun. Nou selfish, nou egoyis, nou gwo je, nou gwo venn. Nou pa vle madanm nou fè plis kòb pase nou. Nou pa vle fanm nou reyisi anvan nou. Nou pa vle fanm nou depase nou. Nou kòmanse ba l move jan. Nou gentan pa renmen l. N ap chache ti malerèz, ti fanm k ap al travay 9 è pou 5 è. N ap chache ti kokorat, ti kote, tout kote pou nou kouche avèk yo. Paske madanm nou twò bizi ap travay pou l mete nou viv nan chato, pou nou woule machin nou vle. Pandansetan nou menm n ap chache ti kokorat, tan pou nou mete avè l pou nou reyisi. Se sa ki pwoblèm nou Ayisyen. Se sa ki pwoblèm fwaye nou. Ok? Se sa ki pwoblèm fwaye nou Ayisyen. Ok? Se sa k fè ke nou pa kapab reyisi. E sa k fè fwaye ayisyen pa kapab reyisi. Paske nou panse nou twò bo gason pou nou fè tèl djòb, tèl djòb. Nou gon djòb, madanm nou ap soufri, pitit nou ap soufri, nou pa pral pran dezyèm djòb. Paske si n al pran dezyèm djòb, n ap twò bizi, nou p ap ka chase bouzen, nou p ap ka chase kleren, nou p ap ka chase zanmi nan telefòn, nou p ap ka chase yon pakèt bagay. Yes! N ap vann krèm. Mwen se yon machann krèm. Yes, mwen vann krèm. Et je suis fière pou m vann krèm paske l achte kay met pitit mwen, l achte machin met anba bouda pitit mwen, l achte tout sa m bezwen l ban mwen l. So mwen fyè pou m vann krèm. E si yon moun zanmi m, ou fanmi m, ou bò kote m, ou pa kab vann krèm, get the fuck out of here. Because se krèm mwen vann. E lè m rive sou ou, m ap fè bouda m fè pla, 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 epi w ap wè krèm tonbe. Pr, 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 paske se krèm mwen vann. Yes. M p ap try pou m montre w, oh, krèm lè moun ap vin di, oh, w ap fè moun chanje koulè. Yes, moun ap chanje koulè. Yes. Epi, depi sou Jezi Kris moun t ap chanje koulè. Avan yè la m fèt, e mwen k vin parèt a chanje koulè. Nou san edikasyon. Nou san edikasyon, nou san fòmasyon. Nou pa fòme. Kiyès ki manman nou? Kote papa nou? Ki moun ki fòme nou? Kote edikasyon nou, edikasyon familyal nou? Kote sa k rele pou al chache, al bouske? Bon, imajine w, la Bible dit. Ou wè m t ap, on bagay m pral montre nou, men nèg la enève m. Paske bagay sa l ap going on twòp. Rele Jane 12 pou mwen, kòm se tout sa k negatif li bezwen poste, di l poste sa a pou mwen, silvouplè. Imajine w, la Bible dit, pran swen madanm ou, travay jiskaske w sou bouke gason pou pran swen madanm ou. Ok? Kounye a, imajine w, antanke yon jenn gason, antanke yon granmoun gason, m pa bezwen konn laj ou, depi w gen yon lonjonjon devan w, ou se yon gason. Ou jwenn yon fanm ki pa rete sèlman sou kont sa Bib la di an, li travay avè w. W ap rantre 5 kòb, li rantre 20 kòb. Ou konn konbyen sa fè? Sa fè 25 kòb. Sa fè 25 kòb. Li fè 25 kòb. Anpil fanm ayisyèn te ka rive lwen. Mwen tonnè boule m te ka lwen si m te gen sipò. M te ka lwen si m te gen sipò. Jiska prezan m ap travay pou kò m, m ap bouske pou kò m, m ap batay pou kò m. On moun k ap gen prèske 100 000 dola kòmand k ap antre nan store li prèske chak 2 semèn, ou imajine w m ap ka fè l pou kò m? E m pa ka fè Ayisyen konfyans pou vin travay nan biznis mwen. M ap chache moun atè, atè, atè pou ede m. On fanm tankou m. Ou imajine w sa? On fanm tankou m k ap rantre jan de kòb sa yo. Kounye a pou on gason nan vi w, pou gason an, kòmsi se tenten l ap fè. Se makak l ap fè. M pa bezwen w sa pou m fè w. M pa bezwen w. S on moun bizi m ye. M pa gen tan pou m nan bo toutan, m pa gen tan fè lanmou toutan, m pa gen tan pou m nan pèdi toutan paske m toujou ap travay. So mwen avè w n ap gen yon sèl bagay an komen vrèman, si w nan vi m, si w bò kote m. L ap rele travay. E avè m ou pa ka pa reyisi. E si w met tèt ou avè m tou, mwen menm tou m pa ka pa reyisi paske bagay la se nou youn ede lòt. Bagay la se nou youn ede lòt. Se sa ki lavi. Lè yo di w bat dlo pou fè bè a. Lè yo di w bat dlo, anpil nan nou jenn gason ayisyen, nou ta rive deja wi. Nou ta rive deja. Se paske nou jwenn yon fanm, nou pa kanpe avè l. Nou pa sipòte l, nou pa kwè nan rèv li. Nou pa kwè nan anbisyon l. Pandansetan nou kwè nan lajan. Nou bezwen lajan pou nou depanse. Nou bezwen lajan pou nou achte Gucci, Louis, ceci, cela. Pa kont, e poutan, nou pa kwè nan travay avèk li. Nou pa kwè nan travay avèk li. M pa panse ak pèsòn moun m ap rive lwen. M ap rive lwen ak tèt mwen. Lovely Jean, m pa panse m ap rive lwen ak pèsòn moun. M ap rive lwen ak tèt mwen paske w wè bourèt mwen an e mwen k ap pouse l. E pa ou. E pa pèsonn. M pa bezwen pèsonn moun pou m rive lwen. Mwen pa bezwen pèsonn moun pou m rive lwen. Men si m gen èd on moun, mwen ka rive pi rapid. Ok? Mwen pa bezwen pèsonn moun pou m rive lwen. Men si m gen èd on moun avèk mwen, mwen si ke m ap rive pi rapid. Ok? M pa bezwen èd pèsonn moun. M pa bezwen gason pou ki ede m pou m rive. M ouvè biznis mwen, m fè 3 zan m ap travay ladan l pou kont kò m. Blondedy Ferdinand Shop jounen jodi a kanpe la se swè m, enèji m, fòs mwen, kouraj mwen, kriye m, pa dòmi m. Figi ale, figi redi, tout kò m fè pli, se yo k fè l. Se yo ki fè l. Lè w wè m monte live, ou di oh, gade figi Blondy, woy, li pa dòmi, li tired, oh, li fin granmoun. Se swè m, se travay m travay konsa. M travay. M pa dòmi vrèman, m pa manje. M pa dòmi byen, m pa manje byen. Responsabilite nan tèt mwen. Tout bagay se mwen menm ki pou fè yo, tèt mwen toujou chaje, m toujou strese. Tout sa aji sou mwen. Tout sa aji sou mwen. Men m pa bezwen moun ki pou fè m rive. M pa bezwen moun ki pou pouse m. M pa bezwen moun ki pou pouse m, m pa bezwen moun ki pou fè m rive. Paske rive a se mwen k genyen l, anvi a e mwen k genyen l, mouvman e mwen k genyen l, devouman, devosyon an se mwen k genyen l, se mwen k vle l. So se mwen k ap fè l. Men si m jwenn yon moun ki di m, ban m ede w pouse, li kenbe yon bò bourèt la, mwen m kenbe lòt bò a m ap pouse, n ap rive pi vit. Ok? Se sa lavi ye. Lavi se pa chita sou wozèt ou. Ou konprann sa m di w lan, chita sou wozèt ou, epi ap pran pòz je suis garçon. Tout moun konnen w se yon garçon, se yon bagay long ki nan mitan janm ou. Nou, yo gentan konnen w se yon garçon deja. So now work. Work. Ankadre fanm ou, ankadre vi w, ankadre pitit ou, ankadre biznis ou. Depi yon bagay ka mete 50 dola nan pòch ou, ankadre l, ba l enèji w, ba l fòs ou. Menm lè w gen yon lòt djòb, si madanm ou ap fè yon ti travay, ou wè l ap fè yon ti degaje, k ap pote yon dola de plis nan kay la, ba l yon ti tan ladan l. Ba l yon ti tan ladan l. Bann enbesil. Bann gason ayisyen. Alò, la plupart. La plupart. La plupart, ok?